pwa nan sou men yo, mesye a, wi. Si misye di l ap sekirite m, m mèt espwa m ap gon bon sekirite. Alò si misye ka ban m yon travay pwòp konsa, m rete kwè m ap gon bon sekirite avè l. Yeah. Gon bon sekirite. Pia, ki bagay ou mache avè m la? Ou konnen, lè manmi w te la, m vin imajine m lè manman w te la, ke manman w te toujou fè ti mache avè w, li te konn toujou ale al achte rad ansanm avè w tou sa. M santi w twò strese lakay la, m oblije fè yon ti soti ansanm avè w. Antoulèka, Pia, mèsi paske m gen lontan m pa jwenn moman sa yo. Bon, m di nou, Tati, ou konnen ke ou te di m konsa ke ou te vle rekonèt ti nèg la? Li ban m randevou, li di m konsa m mèt tann li la, l ap vin kote nou la pou m ka fè rekonèt li, pou l ka prezante avè w, paske menm li menm tou l ap fè foli ke l vle rekonèt ou tou. E vre? Oh, m ta byen renmen rekonèt li vrèman vre. Ou sonje m te di w m ta renmen rekonèt li? Li pa pi fre, li ta renmen rekonèt ta di m. Vrèman? Kounye a mwen ba li randevou la epi mwen fè yon ti rete la, men m pa konn sa ankò. W ap kontre li ta di. Ebyen ok, n ap tann li bebe. Paske mwen pale avè l pi w ap tann mwen tou. Non, m pa fè w wont cheri. M ta byen renmen rekonèt li tou paske m anvi pale ansanm avèk li. M pa kwè ti sa m ap bwè a gen tansyon. M pa kwè. M pa kwè sa m bwè a gen. Oh oh! Men pou mwen ye wi. Non, an m ale. Cheri, kòman w ye? M anfòm cheri. Chita non. Ou pa vin fè? M pa anvi chita non cheri. Fò chita cheri. Ou pa konn sa m pral di w? E m di m gon bagay pou m di w. M fè ti ka chita men m pa renmen l. Se jis m te m t ap prezante w cheri. Ou te di m ke ou vle rekonèt li, li menm tou li t ap pale m de kijan ke l vle rekonèt ou tou. Ah cheri, sa se matant ou an? Oh. Mwen byen gras a Dye. Tout moun anfòm gras a Dye. Sa fè lontan m konn ap di Sweet-Love pou l fè m rekonèt ou. Se jenòm nan sa? Ou ta pale m de li an? Li a poko janm pran desizyon pou l te fè sa. Apre de sa, l te di m konsa, manman l te vin mouri, l te di m konsa, se ou ki nan pale ansanm avè l. Li te di m konsa, petèt li poko konnen w, li pa ka fè yon fason pou mwen pou l ka rekonèt ou. Genlè l potko vle deside, jodi a l resi deside pou l fè m rekonèt ou. Ok, non pa w se kòman? Don. Se moun ki kote w ye an Ayiti? M se moun Beladè. Kòm Chilove te gentan di m ke manman l te gentan konnen, defen an te gentan rekonèt ou kòm mennaj li, bagay sa yo, ou te fè l rekonèt, ou te gentan ap pale ansanm avè l, bagay sa yo. Men sa pa t rive gentan konpli paske l te mouri. So, mwen menm m toujou la avèk Chilove. Depi se yon bagay pozitif, m ap toujou la avèk nou. Men m pa ta swete ou fè nou wont pou paske se apre dam nan fin mouri an, sè m nan, se mwen menm ki te prèske tèt fanmi an. M gen frè m nan, li pa janm pase nan kay la ditou ditou pou l wè nou. Se pandan m t ap mache ansanm a Chilove epi nou pase n ap fè yon ti pwomennen. Epi li tou di m konsa pandan m nan wout lan ke ou t ap pase, ou t ap tou kwaze avè l la, ki fè nou te tou chita la pou nou te tann ou. Pou m te kab tou rekonèt ou. M panse si se yon bagay m t ap fè pou m te leve fè pita ale, m pa panse m t ap te nan, m pa panse m t ap la ankò. Paske depi avan manmi m te mouri, m te di konsa m ta pral fiyanse ansanm avè l, jis jou m ta pral fiyanse avè l la, lè m prale. Li di m se manman l ki mouri. Men m panse menm ke nou potko gen yon okazyon pou nou te fè l, m renmen Chilove e m panse Chilove renmen m. M panse tout bagay ka fèt. Kòmsi manman m te konn. Men èske ou santi vrè lanmou ou gen pou Chilove la se yon vrèman lanmou, yon bon lanmou li ye? Wi, tantine. Ebyen ok, si depi se yon bon bagay w ap fè avèk Chilove, m ap ansanm avè w. Men ou wè depi se sou jwèt ou ye, pou paske m konnen jèn gason kounye a se konsa yo ye, yo mèt pa renmen yon vyann, imedyatman yo parèt, yo kraka ladann anpi yo pa rete avèn nan. Se pa vle di, eskize m pou lekspresyon, paske konnen se mwen, apre manman Chilove se mwen menm ki tout bagay pou li, m pa ta renmen Chilove pase mal. Epi m pa ta renmen apre Chilove tou pou al chache yon lòt moun pou mete yo anfas li, lè sa a se vizaj ou m ba ou an, se pa li menm m ap ba ou. M vle di w an gwo e an detay, si se yon bon bagay ou gen pou fè ansanm avèk Chilove, m ap toujou la pou ou, m ap toujou sponsorize w nan tout sa w gen pou fè. Depi jodi a m konnen nou se mennaj a mennaj. Bon, ke lage nou pou nou fè tout ti dezòd non, sof ke apre maryaj, ok? Dakò. Ya, m kwè sa rekonèt ou. M panse se yon bagay m ap regle a paske m panse M rekonèt tonton m, m te rekonèt manmi m, tou senpleman nou te konfyans epi avèk manmi tou. Dakò, m ta swete se yon bagay serye, se pa jwèt. Dakò. Ok. Ebyen sa wap fè menm nyès mwen cheri. Kòm m wè li yon ti jan ap fè nwa, e kisa nap fè? Nap rive lakay lan oubyen a nou 3? An aprè sa jenòm nan ale. Ebyen ok cheri. Gade, m pa konprann matant mwen menm. Li konnen jodi a gwo jou fèt mwen, li pa fè anyen pou mwen, li pa ban mwen menm yon chanpay, menm yon bout gato li pa ban mwen. Epi l kole bouda l anndan sou kabann manmi an tout lasent jounen fè bouda l dous sou li. Kòmsi e li k te tchwe manmi pou l te ka fout vin kouche sou kabann nan. Talè m poko konprann kite m rele. Wè sa! Sa wi! Wè fè m gen la Rosa Oh, anndan. Sa k gen nan vye bout kay la la mezanmi? M apèn fon ti kouche anndan m a fon ti dòmi, ou enpoze m dòmi. Bon ki koze sa? Tout la se jounen w flanm ou menm? Oh, m ap nan vizyon m ye anndan la, ou pa t dwe te reveye m, pou paske m pa renmen moun fè m jan de bagay sa yo, si m ap dòmi ou pa dwe reveye m. Yo vin montre w kiyès ki te tiye manmi an nan dòmi an, nan vizyon sa w t ap fè, vizyon sa w t ap fè a. E pa mwen ki te tiye l, dayè labib di lè se lèmò anseveli lèmò, kòman pou m ta fè wè l nan dòmi an tou? Ah, ok. Bon ou menm m pa konprann ou menm. Jodi a gwo jou fèt mwen ou pran plezi ou pa banm ni yon bout gato ni achte rad mwen ni e konsa wap di m vin nan sonje manmi e kijan ou konn di bagay ou a ankò a kijan e Dye bay Dye pran. Epi tou wap di konsa ke m pa m te konnen dat fèt ou, se mwen ki te mete w sou latè, se ou menm ki te dwe di m ki jou ki jou fèt ou, lè sa m tap konnen, m te ka fè bèl jès avè w, soti avè w, fè bèl ti plezi pou ou, reyini kèk zanmi, pou pase yon bèl ti moman ansanm, men si m pat konnen ou te gen pou te di m bagay sa. Bon se pa ou ki te mete m sou latè pou te konn fè bèl fèt pou mwen. M te ka toujou te fè l. Pou paske m toujou konn di w m renmen w menm jan manmi renmen w nan. Antoulèka m wè anpil wap pale la mwen menm leve m pati leve m ak tout mennaj mwen m ap ret la pou mwen chita ap fè kwen la. Non, ou poko ka sòti non, ou poko ka sòti. Paske pou fason wap pale avè m nan la, sa se pa atitid sa yo m konnen w te gen. M konnen se yon bon timoun ke ou te ye. E se pa atitid sa yo ke manman w te ba ou. Mwen lè m fin la m wè se te yon bon timoun ou te ye, ou pat janm te maledve nan eta sa. Kounye a ou pa dwe ap demoutre m tout atitid sa yo nan ou ki pa bon ditou, ditou, ditou. E dayè tou, menm si m pa t ko te fè sa pou ou, m pa t ko te gen mwayen menm pou m te fè sa. Mennaj ou te, m panse mennaj ou te gen dwa fè l pou ou tou. Yeah, enben nou pral fè l, men nou pral sòti pou nou fè l. Kòman ou pral sòti an? M pral sòti, tati! M pral sòti! Wap veye, ou pa t gen atitid sa yo nan ou, antoulèka, e. Chak fwa w pale avè m konsa, m gen pou m retire mo sa yo nan bouch ou yon jou kanmenm. Mwen menm tou se konsa tou m gen pou m gen mennaj mwen tou. Se paske w gen kòmanse gen mennaj ki fè w Talè, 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 stop Tati. Manman pa gen mennaj, sa vle di yon ti vyèj li nou ye la? Bon mwen m gentan 3 lè depi m Hey! Apa se ti pou mete bout kay la pandan manman w mouri a pitit. Mwen men bout kay la e pou mwen li m ka mete. Kòmsi w serye? Shit, mesye, kote misye ap soti la menm? Yo rele nèg la, yo di misye, bon sa yo menm pou vin nan kòb la menm. Misye, di kote m kanpe la, a pou dat misye pa vin. Dyab la pou jwèt la menm jodi a menm non, pase bò sa va di pa banm zam nan, la pou jwèt jodi a menm. Ak papa. Ha? Apa ti frè, sa k fè m rele w la menm, jodi a la menm, bòs la fè m rele m kounye a la baz. Kòb la prè monchè. Ann ale monchè. Kòb la prè papa, e rive yon fwa e frè. Ann ale papa, bon, bon, bon. Nèg yo konnen m pa renmen ret nan lari twòp. Si m bezwen deplase la, paske m pa gen sekirite, e yon ti nèg vin bezwen sekirite menm, pou nèg la vin pran kòb li nan men m, nèg la pa rive. Dat sa m rive nèg la. Bagay Tati, yo toujou di konsa, ke lè manman w te la avèk lè manman w pa la se pa menm bagay. Lè manman m te la, m se te yon timoun, kounye a manman m mouri, mwen se granmoun. M fè 17 jou anba lanmè m kou bwè ti pwason. Ok? Alò se sa fwa pa tout bagay sa yo? Se sa, se paske m nan menm ba ou tout sa m pran, ou pran tout se sa fwa. Pa fè sa! Pa fè bagay konsa! M ap pale sou ma fwa, se jan de bagay, se pou sa w chwazi pale avè m, se sa m bliye m pa fè w. M prete w sa m pa fè w kado l. Tati, m pa manje nan menm asyèt avè w. M pa ka janm fè ankò. Non, m prete w li pa fè w kado l. Bon, ou konnen mwen menm se yon moun ki pretansyèz, m pa t ap janm ka manje nan menm plat avè w. Epi tou, se mwen te wè la ki fè w pale la, a pa kay la m ka kite pou ou si w vle. Si w vle m ap kite kay la pou ou, se mwen te wè la, a pa kay la m ka fè la! Oh, oh, mezanmi, m poko janm sezi konsa. Bon, m sezi, m kontan, m tranble. M pa janm panse si Chilove te gen tout bagay sa yo anba plat pye l non. On timoun ki fèt nan menm avanti an la, se mwen k ap chanje kouchèt nan dèyè li, epi se konsa l chwazi pou l aji ansanm avè m. M ap m nan kay la pou m kòmsi lè l bezwen yon bagay pou m ede li nan tout bagay. Epi se konsa l chwazi pale ansanm avè m. M pa janm konnen si se konsa Chilove te ye. Antoulèka, si se konsa, li konnen l ap toujou kontinye pale ansanm avè m, e swa m kite kay la pou li, oubyen l kite kay la pou mwen. Men, m pito, m ap pito kite kay la pou li, pou paske de granmoun pa konn rete nan yon sèl kay. De granmoun pa konn ret nan yon sèl kay, m ap oblije kite la pou li. Men m ap ba l yon leson anvan m soti la. M pa renmen fason li pale avè m nan ditou ditou non, paske li nan, li nan lòm, mwen nan lòm tou, se sa ki fè li pa respekte m. Mesye ooh. Bòs sa pa fòt mwen non bòs sa e misye m ta ret tann li a bout dat m rele misye nan telefòn m di misye wout pou nou vin dèyè kòb la men misye pa misye pa vini. Lè misye di mesye tèl lè se tèl lè fò n respekte lè mesye. Se sa k fè m poko gen sekirite avè m mesye se sa k fè m pa ka ret nan lari twòp. Bon sa m di w banm zam bagay pou m ka jere w bagay ou pa di m anyen bagay. Zam la tout bagay la nòmal. Epi dja bòs sa. Bòs sa. Bòs sa. E bòs sa ou gen bèl jere m la pase aswè la plezi li aswè la bòs sa. Ay pil fanm bagay pil lòbèy. Kòb la kòb sa li.